Hello guys! Se Anit Bèl Plezi, nou konn sa. Nou gen yon nouvo pwojè ki se Papa m abandone m. Gade medam, nan istwa sa ki vrèman bèl, ou menm fanm ki poko konnen kote yon nèg abandone w ak pitit ou, vin swiv, vin gade, abòne epi w ap pran leson. Ou p ap regrèt. Konnen l deja, Papa m abandone. Yon sèl bagay pou fè, abòne paske m gentan ap travay pou ou deja. N ap met plezi pou ou anpi m ap tann pa w la, pa bliye. Wa wa wa, non pa m se Wilnor, non pa atis mwen se Mayout. Abòne a chanèl la, ou pap pèdi l. Tchaw. Nou konnen deja, non pa m se Nego, nouvo pwojè n genyen an se Papa m abandone. Tchaw. Bonjou, bonswa, non pa m se Djeji Stéphanie. Nou gon nouvo pwojè ki se Papa m abandone m, on moun ki renmen l abòne, kite like, kòmantè, n ap tounen. Baw! Non pa m se Malia, nou gen yon nouvo pwojè se Papa m abandone m. Ou menm k ap swiv chanèl la, pataje epi tchaw! Non pa m se Malange, nouvo pwojè nou genyen se Papa m abandone m. Tchaw tchaw! Wi. Non pa m se Sadley, nouvo pwojè nou gen kounya se Papa m abandone m. Coucou! Bonjour! Mwen se Sony Lapin. Mwen patisipe nan pwojè Papa m abandone m. Kèlkeswa moun ki deja abòne sou chanèl Anit Bèl Plezi. Bonswa, bonjou sa depan lè ke ou pral tande m nan. Mwen se Dayou nan chanèl Anit Bèl Plezi. Nouvo pwojè nou genyen pou jou pwochen yo la, nou pa bay dat, nou pa bay kilè l ap tonbe, kilè l pap tonbe. Ki se Papa m abandone m. Ou menm ki fèk ap gade chanèl sa, ki potko abòne, pa bliye fè sa, abòne, like, pataje. Tchaw! Bonjou bonswa, kòman nou ye? Sa depan de lè n ap gade videyo a. Non pa m se Lamour Lejeune, se kameramann, reyalizatè JN Production. Mwen patisipe avèk Anit Bèl Plezi. Nou gen yon bèl pwojè la k ap vini trè byento ki se Papa m abandone m. Ou menm papa w abandone w, sa ap enterese w wi. Flay li ye.